Kit nan amitye, kit nan relasyon, kit nan sa ke n ap antreprann nan vi nou, nou gen tandans melanje pwopriyete e priyorite. Kiki. Ou pa ka ret endiferan monchè. M gen voice sa nan menm wi. M gen sa nan menm wi. E depi ke yon moun mete pwopriyete nan plas priyorite, epi priyorite nan plas pwopriyete, ap gon kote k ap gon fay. Wi. E mwen prale nan relasyon. Konbyen nan nou, lè nou avèk yon moun, nou fè de moun nan byen pèsonèl nou, pwopriyete nou. San pou otan ke nou pa pran tan nou pou nou bay moun nan priyorite nan lavi nou. Wouch! Wouch! Mezanmi! E m ap gade gen anpil moun ki di entèl, wè entèl, entèl, se pou mwen entèl ye. Sa vle di entèl se pwopriyete l. Pou otan lè w di l, kisa ki priyorite w? Kisa ki priyorite w? Epi li di w yon pakèt bagay men l pa di w entèl. Paske entèl pa priyorite l. E pou yon rezon ou pou yon lòt, e mwen, maten an, e menm mwen menm, menm mwen menm, pandan m ap pale a la, m pral disène e nan lavi m, tout sa ke m te pran pou priyorite m ki ta sipoze pwopriyete m, e tout sa ke m te pran pou pwopriyete m ki ta sipoze priyorite m.